Sa frape. M pa ka ri non, frè, m pa ka ri. Gasi. Yeah, yeah. Oh, kolòn. Yes, yes. M ap dòmi nou. Nou la, yo, m ap ti kote a, tande. N ap swiv. Alèz. Yeah, yeah. Misye, pandan se tan misye pase la, m te gon bagay pou m rakonte misye. M ba w, mwen lage l. Lage l nan kò sa. Atè m ap kondwi yon moto. Ap bay gaz. Jant rache. Gidon kase. Gaz m bay mesye. Gidon kase, gaz w ap bay. Gaz. Gidon kase, gaz m ap bay. Sa fre, sa fre anpil wi. Gaz m ap bay frè. Mesye, an pale de sa, mesye, ou kot vwazen an, aprè m pase. Mwen se ti gwo chyen anlè a. Wi, nan koub la dèyè m. Wi, m pase frè m. Chyen an fon sèl pye kouri dèyè m. M kouri. Chans pou mwen, m pase bò jaden mayi. Kaka m bout on pye mayi frè m. Epi l pase anba pye mayi. On pye mayi ou moute? Wi la. Se pa pye mayi a. Se pa pye mayi a m moute frè m. Ou moute on pye mayi? Ou gen chans wi menn. Wi monchè. Oh! Anpil chans wi frè m. Ah, nou tout konnen m vwayaje, pa vre? Wi, ou vwayaje monchè. Se sa n konnen m renmen nan plezi lè w vwayaje a. E lè di kilòt la kanpe pou ou pou al pipi. Epi yo mete m atè m al pipi. Bagay serye, bagay. Ou genlè pwodwi yon syans min. Mwen menm kase baz sou ou, mwen m pa pran sa. Adje men. Gwosè bay sa òdinè m ale monchè. Ese, ou kase baz sou mwen?